E an matyè relasyon, m ap fè tout jèn gason avèk tout jèn fi konnen, pa aksepte epouze yon moun san w pa konnen l pi prè. Si paran aksepte w, dèfwa vizite l san l pa konnen. Gad kòman l dòmi, gad kòman l leve, gad kòman l ye, kòman l lakay li. Lè l abiye, lè w wè l toujou abiye, èske lakay li l renmen pran swen kay li? An. Lè w ap vin wè m, ou toujou an penpan. Men lè w lakay ou, o o! M ta renmen n konprann sa m ap di a, li enpòtan. Lè yon manman konn fè manje, li gate bouch pitit gason l. Chak jou l ap bay pitit gason an manje. Ou pa ka al aksepte marye a yon fanm avan ke ou pa al lakay li pou wè men l. Fò w goute men l, fò w wè sa l ka bay. M pa gen pwoblèm non, m ka zanmi avè w, ou pa konn fè manje. Avan m vin lakay ou, m ap plen vant mwen. Epi lè w sèvi m, mwen di w, ah, t'en fais pas, parce que j'ai déjà pris quelque chose. Men lè w gen yon relasyon santimantal a yon moun, sa se yon lòt bagay. Sa vle di se yon moun ki rete kèlke pa, ke w pral pran l pou w al rete avè l. Wi, tout moun ki konn fè yon bagay, yon lè l ka rive, epi l pa ka fè l ankò. Paske dèfwa gen strès, dèfwa gen pwoblèm, dèfwa gen twoub. Wi, sa ka rive w konn fè manje byen, men gen yon moman k pase, epi manje, ou pa konn, paske w ap reflechi. Wi, sa va. Men lè w pa konn fè a, sa se yon lòt pwoblèm. Wi, m konnen anpil nan nou pral vin di m la, oh, le temps est modernisé, l ap pran sèvant pou fè manje a, sa ka rive l pa konn fè manje, eksetera, eksetera. Ah! Dèfwa se men w m bezwen pran, se pa men sèvant lan, se men. Men fò w konn moun nan, fò w konn ak kiyès ou ye. Fò w konn se yon moun ki renmen an kolè. Fò w konn se yon moun avan anyen, èske l toujou bay tèt li pwoblèm pou tout bagay? Fò w konn se yon moun, si l nan diskisyon, èske tout vwazinaj ap konnen? Fò w konn se yon moun, èske lè l ap pale, menm si w pa pale, èske sa pa ap enkyete l? Si l pa ap voye kastwòl dèyè tèt ou? Fò w konn sa yo! M pa janm preskri yon moun al bwè yon bagay nan yon tas ki pa yon tas blan. M p ap preskri w li. Si yo ba w yon bagay bwè nan tas blan, ou pa konn sa l ye, avan w bwè l, sekwe tas la. Omwen lè w sekwe l, si se yon kafe, w ap wè kafe a. Si se yon dlo, w ap wè dlo a. Avan m marye avè w, fò m sekwe tas la. M p ap marye avè w san m pa antre nan diskisyon avè w. Non, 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 non. M p ap marye avè w san m pa fè diskisyon avè w. Paske fò m wè lè w nan diskisyon avè m, èske w ap joure manman m? Èske w ap di m vye mo? M ap sekwe tas la. M ap wè lè w nève, lè w an kolè, kòman w ye, pitit. Ou renmen yon moun la, l ap fè konbyen jou, konbyen è, konbyen fwa? Si w nan diskisyon avè l, yon mwa pa fè l pè, li p ap pale avè w. Ou gentan wè se yon moun ke w pral soufri lè w nan relasyon maryaj avè l nan kay la. Paske sa pa gade l lè l pa an kominyon avè w. Sa pa gade l lè l pa pale avè w. Sa pa gade l l ap regle afè l, w ap regle afè w. E moun sa, si l ta jwenn yon viza l pati, ou menm ou ret isit, maryaj kraze. Se yon je m'en fous l ye. Se pa yon moun ki bezwen sousye de ou. Fò w close ak moun nan. Lè n nan diskisyon, nou pa ka fè de twa jou pa pale. Nou santi n gen pwoblèm. Wi, sa se yon bon koup. Men si lè n gen koup, n ap fè semèn, 2 semèn, 3 semèn, 4.